Jodi a m pote yon gwo gwo resèt pou ou kote m pral fè w dekouvri yon fason pou netwaye dan w byen fasil. Ou menm ki gen tach jòn, tach nwa, ou gen dan w ki pike, videyo sa a se pou ou. Deja ou konnen dan se yon lòt bote ki kache anndan yon moun. Si dan w pa pwòp, ou oblije pa ka gen yon bo souri sou lèv ou. Anben, anndan videyo sa a, ou pa bezwen enkyete w pou eta dan w ye a, ou pral netwaye l byen fasil. Si w apresye ide a, kite yon like sou videyo a e anplis peze bouton abòne a, aktive klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa pwochen videyo n ap poste a. Kisa w ap bezwen pou fè resèt sa a? W ap bezwen lay, w ap bezwen sèl fen, w ap bezwen pat epi w ap bezwen sitwon. Se 4 bagay ki byen fasil w ap jwenn tout kote. E kijan w fè preparasyon an? Preparasyon li trè trè fasil. Si w bezwen fè resèt la pou tout semèn nan, w ap graje 3 grenn lay. Men, si w bezwen fè l pou yon sèl jou, w ap pran yon grenn lay, w ap graje l. E lòske w fin graje l, w ap pran yon ka kiyè sèl fen ou mete ladan l, epitou kòmanse brase l. Kòmanse brase l e answit w ap pran yon grenn sitwon w ap fann li, w ap pran yon kiyè ji sitwon w ap mete ladan l. Apre sa w ap kontinye brase l. Lè w fin brase l, w ap pran pat ou a, m pa konn ki pat ou gen lakay ou, kit ou te gen pat kòlgat, ou te gen pat sinyal, whatever pat la, l ap toujou enpòtan pou mete l. Men si w gen kòlgat, l ap pi enpòtan toujou pou ta met kòlgat la paske li pi efikas. W ap mete yon kiyè pat kòlgat ladan l. E lè w fin mete l, w ap brase yo. Lè w fin brase l, men kijan w pral sèvi avè l, men kòman w pral aplike l nan dan w. W ap bezwen yon bwòs dan, w ap pase l nan resèt ou a, w ap foubi dan w pandan 2 a 3 minit. Pandan 2 a 3 minit w ap bwose dan w. W ap fè sa 3 fwa pa semèn. E si toutfwa dan yo pa ta bon menm w ap oblije fè sa 4 fwa pa semèn. Semèn nan gen 7 jou ladan l, w ap fè l 4 fwa pa semèn. E m pa kache di w nan mwens ke 2 semèn edemi w ap wè ki efè resèt sa fè nan dan w. Envite yon zanmi fè l, envite yon fanmi w fè l, l ap enpòtan pou yo. Paske dan se yon bagay ki vrèman enpòtan lè l pwòp. Si dan w pa pwòp, ou oblije pa ka souri, ou oblije pa ka pale vrèman avèk bon zanmi w lan. Menm bon zanmi w lan ap trèt ou. Se ekstrèmman enpòtan. Fè sa pandan 2 semèn edmi, w ap wè tout kalite mèvèy li pral fè nan dan w. Menm si dan w te gen tach jòn, li te gen tach nwa, li t ap pike, Aplike resèt sa a pandan 2 3 semèn w ap jwenn yon rezilta ki pozitif. Pa neglije pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l paske nou konnen de nos jours anpil moun ap batay avèk maladi nan dan sa yo. Anpil moun ki gen kalkè nan dan yo ki pa ka souri vrèman men jodi a nou vin avèk rezilta sa pou ou. Ou pral fè tout sa w bezwen avèk dan ou, paske dan ou pral pwòp. Pataje l o maksimòm, kite yon like, kite yon abòne, sa ap vrèman ede nou avanse. Tousuit aprè n ap kwaze nan lòt videyo. Talè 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 sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi Klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay.